Delores, kòman nou ye, mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, se li Carmen ki tounen nan kay la back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, kisa l ye? Mwen pral fè yon espageti, mwen chwazi montre jan mwen menm lakay mwen m fè espageti. W ap wè mwen genyen 3 espageti m pral fè la. Paske nou gon konkou tou pou nou fè avèk espageti a, nou pral manje pou nou wè kiyès moun ki manje plis. Mwen genyen bè, m mete bè, m al mete somon, sa e pat tomat, sa son ti ragou. W ap wè mwen genyen dokiman sa yo la, zonyon, tomat, e All done. Avèk ti piman. Nou gen piman pwavon, nou gen tout kalite 3 koulè. Avèk nou prepare piman sa pou nou mete ladan. Ok? Se sa m t ap montre nou. Kounye a nou pral pase nan. Sa se dlo espageti a tou k ap bouyi. Nou wè? Sa se dlo espageti a la. Li gen sèl, li gen lwil, li gen yon ti magi, li gen yon ti piman ladan. Nou gen ze tou. Nou mete pou nou manje avèk espageti. Kounye a, pase a laksyon pou nou fè espageti a. Mwen, m toujou, gen moun ki koupe yo, gen moun ki mete yo long. M just lage yo konsa. So, ladan. Sa se jan mwen menm mwen fè l wi. M pa konnen. Ou pa mete kes nan telefòn sa? Lakay mwen, se konsa mwen fè l. M pa konnen. M ap desann espageti a nan dlo a. Ok. M ap desann li. Nou mete ti lwil la ladann pou l pa tèlman kole. Ok. M ap kite li. Ou poze li? Wi. M ap vide espageti a, vide l. Ok. Yeah. Kòman nou pral fè manje tout espageti sa, Jezi? E vre, sa k fè sa? M toujou mete yon ti dlo ladann pou li pa kole. M pa konn si tout moun fè l menm jan. Mwen fè l mwen menm. Se konsa m fè l. Wi, ou mete yon ti dlo ladann. Ok, sa sifi. Pou nou pa vin met twòp dlo, m konnen nou. Sa se chodyè a, mezanmi. Lavi. Ou mete chodyè a cho pou espageti a. Mwen, m ap lave kaswòl ki te fè l. M toujou renmen mete bokou ti epis, wi. M pa konnen pou tout moun. Sa bon. Ok. M pa konn si m ka mete ti kal toujou. Li bon. Ok. Paske m toujou renmen mete epis, guys. So, m ap kite epis la fri. Apre sa pou nou mete lòt engredyan yo. Jan moun yo konn di l la, nan lang nan, m pa konnen. Ok, mes amours. Epis la fri la. Ok. Se konsa m fè espageti lakay mwen pou m manje. Ok. Mwen fè espageti lakay mwen pou m manje. Epis la fri. Yeah. Oh. Yeah. Tèt chaje. M ap kite epis la fri. Se konsa. Ok. Se konsa, mes amours. Se konsa, se konsa li ye. E se konsa l ap still toujou ye. Ok. M ap mete hot dog la, guys. Ok. Hot dog la ap fri. Mete hot dog, hot dog, hot dog. Hot dog. Ok. Hot dog la fri. Nan espageti a. Li poko kwit non, men sant lan gentan ap tiye m la wi. Yeah. Recho a slow. Mwen konn sa fè sa. Sou konbyen li ye la? Sou high wi. Li ye slow konsa. Mwen ouvè je. Oh. Yeah. Recho a sou high, kilè recho a pral bay pwoblèm? Recho a sou high, guys. So, kite li fri. Gwo, gwo sa konsa l ap mete. N ap mete tomat. Tomat, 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 tomat. Timoun, vin manje avè m, tande. Ok, vin manje avè m. M ap mete ti tomat ladan. Epi pou nou fè ti manje a byen bon. Kite tomat la fri, ou ka kraze. M ap kite l fri pou l kraze. Ok. Epi n ap ajoute somon an. M ap ajoute somon an ladan. M ap met somon an avèk dlo an. Pou somon an ka kraze tou. M pa konn kite yo antye. M ap ajoute somon an. Nan somon an, lè m fin ouvri l, mwen clean li. Epi m vide, mwen mete yon ti asid sitwon ladan. Ok, m clean li epi m mete asid sitwon ladan. Ok, mes amours. Se konsa li ye jodi a la. M ap kraze tomat la ladan. Konbyen moun ki ta renmen manje avè m? Mwen menm. Kameramann nan gentan reponn wi. Epi l ap. Ok. Tomat la. Bye guys, kounya la. Sa m ap ajoute ankò, m ap ajoute lòt bagay yo ladan. Ok. M ap ajoute Ya, sa nou gen piman yo. Ti piman yo, nou konnen yo deja. M ap ajoute ti pwavon. Piman dous. Yo ba l tout non k gen. Wouyy, chak sa m di kameramann nan ri wi. Yo ba l tout non k gen vre, li pa manti non. Pwavon, piman dous. Ok. Kounya n ap kite yo pou yo konsonmen nan chodyè a. Avan sa, bon m mete yon ti pat tomat ladan. M ap kite l konsonmen. Konsa m fè l wi. M pa mete anpil pat tomat. Ok. E m konn pa mete tou wi. Ok. M ap kite l pou l fri, pou l bagay. Ok, m ap mete yon ti sòs ragou, mezanmi. Yon ti sòs ragou. Sa bon. Li bon konsa. Ok. Epi m ap mete dlo somon an. Ki sot nan somon an. Mete l ladan. Se konsa m fè manje lakay mwen. Si yon moun ou pa fè manje jan ou wè m fè l la, donk sa se ou menm. Chak moun gen yon jan yo fè manje diferan. M mete sa ladan. Ou wè yo tou la, m tou prepare yo mete la. Konsa. Mete yo. Gen moun se lè yo fin mete spaghetti a yo mete l. Pou pa sale. Oh. Mwen m toujou konn sa m ap mete. M pa mete l nan spaghetti a paske pou l ka kwit. Mete l ladan. M ap mete yon ti sa ladan tou, nou wè. Ok, that's it. M ajoute piman an. Nou wè m te gentan mete jiwòf ladan. Menm jan avèk Ayiti. M mete yon ti sèl lejèman. Ok. Lejèman. Kounya la m pral mete bè a. Ok. M ap mete bè ladan. Men m mete bè nan manje mwen, m pa konn pou tout moun. Sa sifi. M konnen nou, n al pale mal. Mete bè. Kounye a la, m pral mikse yo ansanm. Ok. M pral mikse yo ansanm, melanje yo ansanm. Kounye a la, m pral ajoute yon ti dlo ladann lejèman pou sòs espageti an. Lè m fin met ti dlo a gaz, m pral kite l bouyi. M ap toufe li epi pou m lage espageti a, ok? Nou mete ti dlo a sou kote a lejèman. Ok, paske espageti a, li bagay. Ok? Kounye a la, n ap toufe l. E si yon moun ta renmen manje yon bon babekyou, yon bon ti pwason fri, yon bon ti bannann peze, kribich boukannen, steak, shrimp tou. M di kribich boukannen, kribich boukannen se elik shrimp lan. Pou moun ki pa konnen yo. Yo mèt kontakte m, m ap ba yo babekyou an, pwason fri, bon ti bannann peze, ok? Depi moun nan bezwen, kontakte m, l ap jwenn li. Paske m fè sa pou vann tou lakay mwen, ok? Mwen mete yon grenn magi ladan. Gen anpil moun la k ap di konsa, apa m pa wè l met magi, apa m pa wè l met magi. Enhen, m te fè nou, m te fè sa eksprè pou m te mete nou sou poz pou m te wè sa n t ap di. Ok? Met yon grenn magi ladan. E ban m goute l avan m mete yon lòt grenn ladan ankò. Ok? Paske w konnen m te gentan mete plizyè lòt bagay. So m pa vle li twò bagay. Sa se sòs espageti a wi mezanmi. Kote w ye la, la w ta mete yon pen ladan la. Se sa nèt. Ok. Se sa wi. M ka mete yon lòt grenn paske m pa t mete twòp bagay ladan. Gen moun ki pa manje magi, mwen menm m manje magi mwen menm. M manje magi. M ap mete 2 grenn magi. Ok. 2 grenn magi. Si w ap fè l, ou gen dwa mete yon grenn, ou gen dwa mete yon bout, ou gen dwa pa mete ditou, paske ou gen dwa pa manje. M pa kont yon moun ki pa manje magi. Mwen menm m gentan abitye ladan l depi Ayiti. M pa ka pa mete. Kounye a n ap kite l bouyi, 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 bouyi pou nou vide espageti a. Gen moun ki pa di m pa mete zonyon, non. Zonyon se lè espageti a pare nèt m ap mete l, ok? N ap mete espageti a nan chodyè a, mezanmi. Nou wè jan sòs la ye, se konsa m prepare li. Nou ka gade li avan m mete espageti an. Se konsa li ye. M ap mete espageti a nan ladan. M te gentan mete piman bouyi nan dlo espageti a. M ap retire l paske m te gentan gen yon grenn ankò. M ap retire l pou l pa twò pike. Ok. Kounye a la nou pral vire manman penba. Ok. N ap vire li. N ap vire. Menm si m pa pale, nou wè sa m ap fè a. M pa bezwen esplike nou ankò, mezanmi. Wouyy, moun ki pral nan konkou yo ap tann espageti a nan menm yo di m pran twòp tan. M pran twòp tan avèk espageti a. Men se prepare m ap prepare l pou l gou la, pou l byen bon. Pou nou wè kiyès k ap genyen. Chak moun, n ap mete 300 dola atè. Moun ki genyen an pran 300 dola ameriken. Mezanmi, se pa ti bagay non k pral gen. Pral gen bagay. E moun ki pèdi a, l ap bwè 2 kiyè tabasko. Mezanmi! Gadon, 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 gadon move. M pral pote pou gaz yo la. Se pa ti bagay non. Se pa ti espageti tou non. Chodyè espageti wi. Ou wè jan m ap vire l? Ooh! Ok. M ta renmen fanatik yo vin manje avè m. Lè n ap vini di m ki manje pou m prepare pou nou, m ap prepare l, ok. Pa bliye m di nou m vann babekyou, m vann kribich boukannen, m vann steak, steak la, ok. M vann steak. Vyann bèf boukannen. Ok. Pwason fri. Kounye a m fin brase l, m ap pran yon kiyè pou m ka melanje. M ap pran sa pou m melanje òldòg lan avè l, paske ou konnen lòt la pa vrèman kenbe yo. Ok. Gen moun k ap di apa m pa wè sa l te mete yo. Yo la cheri. Ok, men yo. Men yo. Men yo. Ok, n ap fè yon kanpe la. Espageti a fini. Espageti a fini, m ap mete zonyon, paske se an dènye, mwen mete zonyon nan espageti. Ok. Lè espageti a pral desann, se lè sa m mete zonyon. M pa konnen pou nou menm. M mete zonyon, m ap vire l la, epi pou m drese l espageti, ok? Mwen, espageti a, mezanmi, vin manje, vin manje. Kite kòmantè, wi, pou n di si m pa prepare l. Kite kòmantè pa w, si m pa byen prepare espageti a, pou nou di m. Ok? Espageti. Ok, kounya la, mes amours, m pral retire espageti pou moun ki pral chanpyon, chanpyòn nan. M pa konnen si se di. Men m ap mete espageti pou yo. Mezanmi, m genlè pa konn kijan pou m manivre. Pou m manivre l non. Men zen. M pran anba moun Facebook, YouTube tou. Ni Facebook, ni YouTube, m pran anba yo. Paske m pral mete l tou lè de kote. Ok. Ok. Sa se premye a. Ok. Nou pa fè manje a met la epi nou just parèt avè l nou vin manje. Nou tou fè manje nou pou nou manje. Ok, se konsa nou fè. Alò, kite manje a gentan byen frèt. Lè sa w pral manje non. Ok, that's it. Amour, kòman nou ye, kòman nou ye, nou antre nan kay la bak la avèk yon medam, yon madam, sorry, avèk yon mesye. Nou rekonèt vizaj sa deja, ok, se sa k fè m di yon madam. Jodi a nou gen yon konkou n ap fè la, yon konkou espageti. Nou genyen yon bòl espageti la pou mwen menm. Chak moun gen yon bòl espageti, ok? Avèk soda, dlo. Nou genyen 300 dola ameriken. Ou wè li? Guys, 300 dola ameriken. Pou moun ki genyen an. Mwen m deja pèdi. M deja pèdi 300 dola pa mwen. Wè, mwen m sèmante si m genyen, nou pa ban m 300 dola, m ap koupe tèt mwen. Y ap ba ou li pou challenge la. Moun ki pèdi an ap bwè Piman. Piman, rès piman sa. L ap bwè 2 kiyè ladan. Ok. N ap kòmanse. Fò nou ta mete yon lè. Oh, ya. Pou nou konnen a ki lè n ap fini. Konbyen minit pou moun fè ap manje espageti a? So, I'm gonna use my phone. Ok. Aprè inèdtan. Oh, oh. Challenge la pa t ap gen. Tout tan sa, inèdtan, ou t ap ri nou, wi. Ou t ap ri fan yo tou, pa vre, guys? Konbyen minit ou vle yo mete? Konbyen minit? 10 èdtan. 10 èdtan ti nènè. 5 minit, 7 minit. 5 minit? 5 minit. Ok. 5 minit pou nou fin manje sa. 5 minit, sa vle di li 7 è. Tout espageti sa mwen se nan 2 zè m pran li. Nou konn sa li deja, it's lucky evidan. Pa gen lòt ankò non. Li 7 è 16. Mete l 7 è, n ap fin a 8 è. 8 è. Epi nou gen ze ladan tou wi mezanmi. Avan ti espageti. Ok wi mes amours. Sa ta di mwen pa m nan foule jezi. M ap mete. Sa vle di li 7 è 16, 7 è 20, 17 li ye la. A 22 fò yo fin manje spaghetti. Pou yo wè w paske fan yo pa wè w. Ok, mwen mete l 23. Mete l 50 PM. Today is. A pa bezwen met day. 12. Monday. Monday. Today is Thursday. Li di Monday. Mwen bezwen yon lòt ankò. Mwen se, 6 minutes, mwen se jodi a konbyen? Ou pa m di l konbyen? 6 minutes pou nou fin manje li. Jodi a konbyen? Jodi a 12, se pa vre? Jodi a premye. Wi, men ale wi. Mezanmi, manje a cho. Moun ki bwè koka a avan 5 minit nou pèdi. Depi w fin manje w bwè. E mwen menm, lè m ap manje fò m bwè, pou manje a desann. Menm mwen menm tou, se konsa m ap manje a wi. Se sa k fè m kanpe m gade w la wi. Depi m ap manje, m pa bwè, manje a pa prale. Gen moun ki lè l fin manje l bwè, mwen menm lè m. Mezanmi m ap pale epi y ap manje. Mwen menm sa vle kanmenm. M ap manje, w ap pale, bon. Li bon. Epi 300 dola m p ap pran. M ap manje. Si w te madanm mwen, m pa t ap kite w soti non. Pou yo pa t pran w spaghetti a? Pou yo pa vòlò m? Tèlman m pare spaghetti a bon, ou tande? Spaghetti a vrèman bon, guys. Li pare spaghetti a vrèman gou. M prepare spaghetti a, li fè m konnen si se mwen, si se li ki te mari m, li pa t ap kite m sòti pou lòt nèg pa pran m. Tonnè boule m fò m bwè. Premye fwa mwen manje nan men yon moun okay. Sa fè dezyèm fwa w manje nan men m. Yeah, nan frèt la. Ya, sa fè de fwa. Sa fè dezyèm fwa. E ou fèk kare manje nan men m? Yeah. Ok. M pa kwè pral gen yon divizyon antre nou menm, m p ap gen kont. Mwen nan toujou manje. Bon, sa pa bon. Deja men y ap pase sou kote y pa t ka, sa ou pa t ka fè blag. Gwo fanm ou ye ann ale. E pa tande sa guys, te gen òldòg men espageti a m pa jwenn yon grenn. Pa manti vre non. M ap chache toujou. Òldòg yo pa moute yo nan chodyè a paske nou just retire l. Yo fonn. Oh! Ou konn sa m fè? M pral lakay mwen avèl espageti a, espageti a twò gou, se bagay ki pa gou jete. M pral lakay mwen avèl. Ay. Tonnè skribout. Manti! Manti, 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 manti! Oh my God! What are you talking about? Oh, Fò w poze Tinè, pa fè sa. E fanm ki pou genyen. Oh, se fit pou genyen mezanmi. Lè di l. M gade konbyen minit. So, minit. Eh? A youn nan nou p ap genyen. E sa sa m te di nou nou 300 dola pou ta te. Ebyen se yon bagay ki gen 300 dola ye li p ap janm fasil. Ou pa konprann? Gen 300 dola atè li p ap janm fasil. Mwen m a fini wi. M pa kapab ankò guys. M te gentan goute òldòg la avèk yon ti kal pen. M pa kapab. Genlè mwen ki manje pi piti. Menm ze a m poko ka manje. M manje yon moso ze. Koka a m ap bwè tout. Moun ki bwè tout. Mwen menm k ap bwè tout koka pou yo ban m 300 dola. E spaghetti a se yon bagay ki bon. Wè. Ti nèg l ap genyen wi talè. Wè. Yo te kòmanse anvan m. Se yon bagay ki bon pou tout moun. Look at this girl. This girl was so crazy. Oh. Pa di sa, pa fè sa mezanmi. Ti nènè. Ok, ma Mes amours, li ka menm fè manje trè, trè byen, trè, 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 trè byen. Pa bliye nou. Depi sa nou bezwen, rele l. M panse l ap lage nimewo telefòn li nan description nan pou nou rele pou nou. M fè barbecue pou vann. Pwason fri. Espageti a bon ti bannann peze. Ok. Pou moun ki pa t konnen tou, m vann, m fè kribich boukannen, shrimp. Kribich la se li k shrimp lan. So m fè li. Pwason fri. Pwason fri. Ki se fish pou moun yo. An anglè. An anglè se fish. Ok, m vann steak boukannen tou. Ok. Depi w bezwen. Lè yo di steak la, e pa Brenton non. On vyann. On vyann, e pa Brenton. Se pa Brighton Beach, ok. Jezi wè, gade kijan lavi a fini anvan m. Mesi, mwen menm ki kraze tèt mwen eta sa wi guys. Wè nou chak la 100 dola. Nou te ede m wè giyè. Chak moun 100 dola guys. Hein? Ou pap ba moun? Non. Oh oh. Bon m genyen pou tèt mwen kounya la oh. E guys eske yo te wè yo chak la pou kiyè nan manje m nan? Mezanmi. Nènè. Se mwen menm ki tchwe tèt mwen guys, m tap bon. Manman fè manje. Nou te gentan manje sòs avèk pen. Nou t ap M t ap al dèyè yon manje lakay mwen pou m manje, m kite manje a pou m ka genyen challenge la. Malgre sa, lè m wè sòs la bèl, m al goute sòs la, timoun. Yo manje sòs la avèk pen. Sèl li menm ki pa t manje. Li konn sa l t ap fè. Sèl li ki pa t manje. Guys, nou p ap konprann. Nou wè 3 asyèt yo. Gade lòt bò la pou nou wè. De asyèt manke wi. Ou pa genyen? M ap ba li. Ya. Li fè efò pase nou. Sa m panse l ap jwenn 200, li ka menm 100, paske li ka menm fè yon gwo efò. Devan mwen menm, gade guys. M pèdi. Nou pa bezwen fè yon lòt efò ankò, li ka menm nou bay gen. W ap ban m 100 dola, pa vre? Hein? W ap ban m 50 dola, mwen manje. Kòman si mwen vle a, tande. W ap fè m kado 100 dola, bon m manje tou, menm si m pèdi. San manti, li pa fake. W ap fè m kado 100 dola, mwen k prepare manje a. Li pa fake, guys, 300 dola. L ap gade l, li p ap ban mwen non. Li pa fake, 300 dola, bon kò pou moun ki genyen an. Ou pa pran l? Ban m pran 200. Oh! Ou ban m 50? Li bay kanmenm 100. 100? Ou pa ba li? Ou pa ba li? Oh! Men tout manje a lakay li pa avè l. Mes amours, li ban m 100 dola, li pran 200 dola. Paske li kanmenm fè anpil efò, li prepare manje a. Li prepare manje a. Vrèman gou, lè fini l manje. Epi m manje, wè. M te gentan manje pen avèk sòs somon an, avèk sòs espageti a, mezanmi. Ok? Men pen an. Men pen an. Li pa wè l Ok? Se konsa bagay la te pase, Ti Nènè genyen, mwen pèdi. Se pa fòt mwen non, mezanmi. Mwen bay li kanmenm 100 sou 100 pou spaghetti a, li vrèman bon. Yeah. Mezanmi. Paske mwen menm m pap ka manje sardin, Kisa? Spaghetti avèk moun. Wè si m te gen aransò, wè m pa ta kite sa ladan. M te kraze. Li te gen aransò a, m bliye. E bliye m bliye aransò a. M bliye, ou menm tou pa t chonje. Timoun, se pa nenpòt moun k ap fè spaghetti avèk sardin w ap ka manje l. Li use sòs sardin nan, ya. Li use sardin nan, li use sòs sardin nan nan spaghetti a. Spaghetti a soti gou, li pa soti kri. Ou menm ki konn fè l avèk sardin, drop yon kòmantè. Di kisa w konn fè. M pral mete ni jan m t ap prepare spaghetti a. Tout bagay, tout sa m prepare nèt nan ti videyo a pou nou, pou nou wè jan m prepare spaghetti a. Ok. E spaghetti a potko menm nan chodyè a, sèl dlo a senpleman m mete, gade. Sant lan te gentan ap touye m. E sa k fè gen mwen genlè sa k fè m pa manje a. Wi. Epi m prepare spaghetti a, bon men m pa manje, m pa gen. Epi videyo a p ap long, se la n ap mete fen nan videyo a. Pou nou ale. M pa konnen si mesye dam yo gon bagay y ap ajoute. Mwen menm sa m ap ajoute, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou li ka men. Nou wè m p ap menm voye nou al abòne avèk pa m nan. M p ap menm mande nou pou nou al abòne avèk pa m nan. Non, ou mèt al la, ou mèt ba nou abòne si w bezwen. M mèt, m ap mande nou an nou fè l rive avèk 1000 abòne a, so pou l ka monetize paske l ap travay anpil pou nou. L ap travay anpil. E depi m ap fè manje, m ap montre nou jan m prepare manje. Diri, legim. Men m konnen legim ayisyen pran anpil tan. So, m ap fè l pou nou paske m renmen fè legim anpil, ok? Se sa m t ap di nou, m ap di nou mèsi avèk tout moun ki te gade ti videyo a. Love you guys. Ban nou yon like, E ou menm. ban nou yon ti kòmantè, share. Pataje, pou ton family. Ka wè videyo a. Fransè toujou sou li, wi, li menm. Ebyen, n ale, ok. Bye. See you guys.